Ou menm k ap chèche yon resèt pou ka kase po, ou bezwen desann vant ou gwo, ou wè ou menm ou pa ka desann malgre ou fè egzèsis, enbyen m ap di w konsa mwen vini ansanm avè yon resèt k ap ede w ou menm pou kapab pèdi pwa, ok. Engredyen sa yo se engredyen senp ke w kapab genyen lakay ou. Jan ke w wè la, w ap bezwen yon demi ti kiyè pwav, ok, pwav nwa sa ke nou itilize pou nou fè manje. N ap bezwen sitwon, n ap bezwen jenjanm, apre sa n ap bezwen kourkouma, turmeric, oubyen safran, jan ke w konnen ke l rele. Ou kapab genyen l moulen oubyen rasin nan, jan ke w genyen l ou kapab itilize l. Ebyen m ap di w si w poko abòne sou chanèl la, kisa w ap tann ou poko abòne, ok. Resèt sa ap ede w pou pèdi pwa, tankou si w ap fè egzèsis, ou bezwen aselere metabolis ou, ebyen sa se youn nan meyè resèt ke w ap bezwen pou kapab itilize, ok. Paske resèt sa ap ede w anpil. Kantite ke nou wè m ap fè la, mwen p ap fè anpil, paske sa se yon videyo ke mwen fè pou m kapab pataje l ansanm avèk nou, ok. Men ou menm, lè w ap fè l, si w vle w kapab fè l plis. La mwen itilize yon moso sitwon, paske aprè lè m pral bwè l, m ap ajoute sitwon ankò, ok. Ret gad videyo a jiska lafen pou kapab wè kòman pou prepare l e kòman pou bwè l, pou kapab pèdi pwa nan yon fason ki fasil. Apre sa, m ap di nou resèt sa, poukisa l ap ede w pèdi pwa, ok? Paske gen pafwa lè w ap fè egzèsis, ou pa pèdi pwa. Poukisa? Se paske metabolis ou pa rapid. Resèt sa ap ede w aselere metabolis ou, ok? Kourkouma an oubyen turmeric la, li menm li bon pou li ede w gen bon jan dijesyon pou aselere metabolis ou. Ji sitwon an li menm l ap desann sik, apre sa l ap ede w brile grès, ok? Apre sa, tankou lè pafwa ou wè ou gwo, ou anfle, sa vle di lè w bwè dlo ou pa pipi anpil, ebyen sitwon an ap ede w. Jenjanm nan menm, chonje li menm l ap ede w tou pou pèdi pwa e konsa tou l ap regile metabolis ou. L ap aselere metabolis ou pou l kapab pi rapid. Pwav la li menm, ki faktè ke li jwe? Faktè li jwe se li menm l ap ede w avèk kourkouma, avè lòt engredyan pou li ka aktive yo plis lè ke w bwè l, ok? Se sa ke pwav la ap fè, ok? Pwav la tou konsa tou li ede w aselere metabolis ou, men lè w konbine l ansanm avèk kourkouma, l ap ede w pou kapab, pou tankou pou m te kapab di konsa, pou sistèm ou kapab plis pwofite tout benefis ke kourkouma an genyen, sitwon an genyen, jenjanm nan genyen, ok? E pou sa ke pwav la la, li menm li bon, l ap ede w. Apre sa, fason ke nou wè mwen fè l la, lè mwen fin blende tout bagay sa yo ansanm, la mwen gen yon ti resipyan kote ke mwen konn mete glas, m ap mete l la pou mete l nan friz pou l ka fè glas, ok? Apre sa, chak maten, mwen bwè l. Ou kapab bwè l cho oubyen glase. Tankou chak maten mwen pran yon vè dlo, apre sa mwen mete 2 oubyen 3 kantite ke ou menm ou vle a, ok? Apre sa mwen mete yon ti kal sitwon ankò. Men li, tankou mwen mete ti kal sitwon ankò paske mwen pa t mete anpil sitwon ladan, ok? Apre sa mwen mete l nan yon vè dlo, mwen bwè l. Men m ap di w konsa ou menm, si w ta bezwen fè l tankou te, menm jan nou wè m gen engredyan sa yo la, nou kapab mete yon ti dlo cho, nou mete l bouyi pou 5 a 10 minit. Lè l fin bouyi, nou bwè l cho, mezi ke nou ka bwè l. Li pa pou nou brile nou, nou kite l a tanperati ke nou kapab bwè l, nou kapab bwè l. Apre sa, si w fè te a ou menm, si w vle yon opsyon ke w kapab fè, ou kapab ajoute yon ti siwo myèl, men e pa anpil paske chonje, se yon resèt n ap fè pou nou kapab pèdi pwa, paske ou menm k ap fè egzèsis, w ap kouri, ou wè w pa pèdi pwa rapid, ou bezwen aselere metabolis ou, ebyen sa se youn nan resèt ki fasil e ki efikas, ok? Kounye la mwen te mete l nan glas, nan friz. Kounye la li fè glas, ok? Kounye la m ap pran 2 pou yon egzanp, men konsa tou m ka mete 3 oubyen 4, sa depan, ok? Apre sa mwen mete dlo, mwen kite l fonn, apre sa m bwè l. Men si w vle fè yon te, ou kapab fè yon te, ok? Ou pran 2, ou pran yon kiyè kourkouma, ou pran yon ti moso jenjanm, ou mete yon ti kal pwav, apre sa lè l fin bouyi, ou koule l, ou pire sitwon ladan, kòm opsyon, ou kapab mete yon ti siwo myèl, si w vle, men li pa nesesè. E konsa tou m ap di w konsa, nou deja konnen kourkouma pa gen move gou, pa gen okenn nan resèt sa yo, nan engredyan nan resèt sa ki gen move gou, ok? Apre sa, ou kapab bwè l chak maten. Ou kapab bwè l chak maten, apre sa, si w vle, lè w fin manje bò midi yo, ou bwè yon bas ankò, ok, oubyen yon vè, ok. Sa se mwen menm nou wè k ap bwè l la, ok. Sa se sa m te mete nan dlo a, kounye la mwen menm m ap bwè l. Apre sa m ap di si w rive jiske la, ou renmen resèt sa, oubyen ou konn fè l deja, kite yon ti kòmantè pou nou. Apre sa, like videyo a, pataje l pou yon lòt moun ki bezwen pèdi pwa kapab itilize l. Paske pafwa, gen anpil moun ki fè maladi ke li difisil, yo pa kapab desann, ok. Apre sa m ap di w tankou si ou menm se yon moun ki malad, anvan ke ou bwè l, ou kapab mande doktè pou konnen èske w kapab bwè l pou si gen kèk medikaman li pa ka mele. Apre sa m ap di nou mwen renmen nou anpil, bye.